E timoun sa yo menm granm maten an la. Se pou vin bwa jou. Bwa, bwa. Ki jou ou pa t ap al nan jaden? Ay, mwen bwa. Kò mwen fè mwen mal. E vre. Sa ou konnen yè m t ap travay anpil yè. Ki jou leve mesye? Papa genlè ou pa dòmi yè swa menm non. Ay non senti a fè mwen mal. Senti kabrit nan te sou. E nou ki lè ye la nou poko leve? An bon. Nou pa leve lave veso? Leve. Leve timoun. Bon manman bwa timoun yo kouche ou fè yo kite rete kouche toujou pa fè yo leve. Bon ou kwè nan jaden mesye yo rete kouche kounya w nan timoun ki poko menm ka leve. Leve timoun, pa leve timoun pa rese mwen menm non. Leve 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 leve. Gwo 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 ti jènjan tankou a ou pou ay sakle jaden pou ay leve chanje bèf yo rete kouche toujou. Leve ou menm tifi leve leve leve. Bon mezanmi sa nou leve toujou 100 wo ya konnen se moun ki gen lajan nou ye gade. Vye bwòs mwen fini. M poko ka gen yon monnen pou m achte yon vye bwòs. Mezanmi, gade lè m ap leve mezanmi, y ap pale mal, ya konnen m gen kòb. Sa se lè pou moun ki gen lajan yo leve nan kabann manmoze. Pafwa ou konn lè w pa gen lajan epi. Mwen menm tout jounen mwen sèl ki pou ap travay tout jounen ti gason. Se pa ou menm ki tifi nan kay la? Se sèl tifi ti gason pa konn fè travay. Moun nan li menm ki tifi nan kay la. Pou l lave veso se kòlè pou l fè. Mwen menm lè m te timoun m pa t konsa non. Mwen lè m te timoun m pa t konsa. Mwen mache dèyè manje lakay moun yo ap anmède m tout jounen mwen sèl ki pou lave veso. Kote tifi a? Mwen m rele l. M a vin fè l ede w lave veso. Kote l la? E e e Widley! Mwen pa ka nan soufri toutan. Kote l la? E kote l gentan ale granm maten an la? Widlin wi! E kote Widlin gentan fè la granm maten an? Widlin! Kote tifi a? Ou pa konnen lè maten lè w leve pou ede lòt la lave veso? Ou pa rete la de kisa ou pa rete la? Ou pa manje isi a tou? Prensès li ye, ou pa manje la tou? Ki koze sa hein? Mwen poko menm manje, mwen poko menm manje. M fatige ak kay sa, mwen m gen pou m kite kay sa mwen. W ap kite kay sa kote w prale? E pa sa m di nou. Bon, an palan medam, lave ti grenn veso, nou pral nan jaden jodi a, n ap fè yon bon ti manje. Ki manje w vle fè la menm? Kalalou, n ap mete bannann. Bon ti manje n ap fè jodi a. Ale, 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 manje a, paske. Kòmsi m tande nou di m si e te sèl kalalou ke chak jou pou m ap fè kalalou. Non, nou pa pale avè w. Non, pa di. Lave vit non tifi. Ou menm kite m an repo. E pa sèl manje w pwòp. La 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 la. Lè yo fè manje a, ou bo plis pase m. Bon, epi ou pi gwo pase m. Lè yo ka souse menm lè se mwen ou pa vle kite. Manman mwen, manman, mwen wè kite kay sa, m pa ka chak jou madanm nan leve, kouche, leve, epi li pase ti bale atè a, menm byen li pa byen bale, menm epi konn ap anmède moun. Li yo gon pwen anndan kay sa, m pa konn. Sal veso sa fè manje. Depi maten m fin chache bwa mete la, mwen poko gen anyen, men chodyè pa menm gen anyen ladan menm. E pa sèl sa w pran? Bay, wè, gade. Yo jwenn ba, wè, on diri tèlman chè, gade. Sèl sa w pran, sèl sa ki nan vant ou. M pap kite. Se pou manje. Depi yo leve yo pa menm fè anyen menm. Non, genlè se lopital yo te. Lave ba yo vit tande. Lave ba yo vit. M ap pote pa konm plent pou ou tande. Lave ba yo vit. Genlè se lopital yo te ranmase. Wè kou m pase mizè twòp la, m ap rantre antre m Pòtoprens kanmenm. M ap rantre Pòtoprens kanmenm. Sa w t ap fè la? Fout de di plat a moun. Men wala. Ok. Ok. Bagay yo di! Bon, kounye a la, m ap wè oblije kite jaden an la, m ap wè jan m vle ay jwenn sa. Papa, jan n ap pase mizè la, mwen genlè m ap wè desann lavil. Bon, pitan mwen, m pa konnen sa gen lavil la, si bagay ya bon lavil la, paske m wè latè pa bay ankò. Ebyen papa, n ap fin pa al lakay la avan m pran bout bwa sa. Bon, pitan mwen, kisa nou jwenn la? Bon, nou pa jwenn ankò non. Ann ale wè si n ava ale. Ann ale si n ava ale. Sa m jwenn nan m ap pote pou madanm mwen. N a degaje ansanm ak li. Jezi ede m monte m. Kòmsi menm dife a mwen k pou di w al sanble l, al sanble dife a demwazèl. Mezanmi, Monte ou pa vle kite m fè ti chita menm. Jezi ede m. Rose! Mwen tifi sa kòmanse gate sanm. Vin pran chodyè a ban mwen. E sa madanm sa gen nan kò m la? Monte kalvè sa. Men mwen, Se la vin ak chodyè a la. Kòmsi Wideline mwen menm ki pou te. Twòp repli. Ou pale avè m twòp tifi vin ak chodyè a. M tou grangou depi maten m leve men mwen men li yon ti kalalou nan men. Mwen fè manje pou manje poze san. Ti cheri vin pale ak manman. Men mwen wi mwen ou di chita pou pale avè m. Ooh mezanmi timoun bagay yo anpil sou tèt mwen la. Yo anpil vre wi, lè m di w anpil yo anpil. Nou kòmanse gwo demwazèl, nou tèmine etid nou, m pa wè sa pou m fè. E m pa ka rete la m ap gade nou nan kay la tout jounen ban nou lave veso, fè nèl nan bwa. Bagay sa yo kòmanse fatige m. Nou bèl timoun, men manman demwazèl sa depi l mouri l kite l la, m ap jere l, m pa wè sa pou m fè. M pral pale avè nou la, m pral mande nou yon sèvis, men fò nou pwomèt mwen sa m pral mande nou an, fò nou fè l byen. Paske, bon, se mwen ki ta dwe fè l, men m kòmanse antre nan laj, m pa kapab. M ap mande nou yon sèvis, m pa ta dwe mande nou non, paske yon manman toujou dwe pitit li. E, men Wideline la kounya l pase kòm pitit mwen, se nyès mwen li ye, manman l mouri, men m oblije mande nou sèvis la. Ki sèvis li ye la manman? Men kisa l ye? M te vle pou nou ale Pòtoprens oubyen nan yon ti vil ki pa twò lwen. Lè nou rive la, fò m di nou sa timoun, e pa sa m ta vle pou nou ni e pa sa m ta swete pou nou non, lavi a pa ofri anyen kounye a. Imajine nou, menm nan yon bout kouti m pa ka voye nou. Menm nan yon bout kouti m pa ka voye nou, pèt nou ta aprann fè de vye pakoti pou nou vann. Nou chita la tout tan, gade ti grenn kalalou. Nou gen prèske semèn n ap manje kalalou. Menm si nou pa di m anyen, m konnen nou ka pa vle di m anyen pou nou pa deranje m, men nou gen prèske semèn n ap manje kalalou. Kounye a, m vle di, m pa gen moun Pòtoprens. Si m te gen menm yon vye gran sè oubyen yon vye ti sè lavil la, m ta voye n al fè de jou lakay li, yo ta chache ti travay ban nou. Ebyen manman, li t ap vrèman bon vre wi pou n ale lavil la, men yon ti bagay, bon nou pa gen moun lavil la, e kote n ap voye desann? Nou pa gen moun, e sa m sot ap di la, nou pa gen moun Pòtoprens. Nou pa gen moun Pòdepè, nou pa gen moun Okap, nou pa gen moun kenn kote nan vil la. Epi matant ou vle pou n ale. Ebyen mwen e sèl solisyon sa m wè m te ka pote pou nou pitit mwen. Sa m te ka di nou gran nou pa piti. E ou Wideline sa w di? Pa m pa janm tande w di anyen nan tout sa m di la yo. Rose pwononse mo pa l men ou pa janm di anyen. Sa w panse de sa? Matant se panse m ap panse la. Sa menm ase menm. Depi andeyò ou wè w pa ka kòmande Rose. Tout jounen Rose se mache mache voye lavil la. Sa kap ka kenbe l. E sa tifi sa gen nan kòm la ou mwen menm ou wè? Silans. Mwen menm ak ou kiyès ki pa bon? Bon se ou ki yon pa bon wap vin di mwen m pa E poukisa nou lè pale bon koze avè nou? Mwen manman sa tifi sa rete nan Se pwoblèm sa Wè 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 matant wè matant. Oh Bondye. Rose! M poko fin pale avè w non pitit. Li gen manman mwen. E poukisa tifi sa vin anmède m nan ap vin di Se de kouzin nou ye antann nou. Silans! M mande silans nan kay la. Se de kouzin nou ye. Kounya lè papa nou vini avèk tonton nou, m a pral pale sou sa. Kounya n a prale lavil la la, se kòmsi m te la. M pa la, se kòmsi m te la. M wè tout jounen n ap goumen antre nou, nou nan zen antre nou. Se de kouzin nou ye. Kounya nou pa de kouzin ankò, antoulèka Wideline pa gen manman, se de sè nou ye. Pa mwen cheri, kòman jounen an te ye? Bonswa papa. Kòman nou ye timoun? Sa Nou byen? Ah, m pa jwenn anyen prèske menm. Deyò a. Tann mwen pitan mwen, tann mwen. Tann mwen, tann mwen. Bon, sa nou kite la pou mwen menm. Se kalalou yo ki gen la pou t ap bare yo. Adje, bagay pa bon menm non. M apèn twouve kèk ti mang andeyò a la, kèk de zoranj. Ou pa ka pran mango a pou sèl, w ap separe l avèk timoun sèl mango a. Bon, bon, m p ap separe ankò, m p ap separe ankò. Bon, kite rès yo la. Kite rès yo la. Bon, kòman sa ye menm? Pale mwen non. Kòman sa ye? Kite bagay sa talè w ap fè l. Nou konnen mwen m grangou, grangou an la. Kòman nou pase jounen nou? Enben fè ti nèg ou a pe la nan zòrèy moun nan. Pe la, pe la, vini, vini, vini. Kòman nou pase jounen nou? Nou la bon jan w te kite nou. Ou lage yon lèt la, nou pa jwenn pen pou nou manje avè l. Ti grenn kalalou a, nou pa jwenn diri pou nou kwit avè l. Bagay yo pa bon deyò a menm, pa gen anyen. Tout jounen se yon vye peyi, se yon gwo vè alman k ap goumen ake opozisyon. Ban m di w cheri, men sa m t ap pale a. Peyi ap kraze nou menm. M t ap pale sa a medam yo, m t ap di yo kòman yo wè sa si nou te ka voye yo Pòtoprens. Men kon nou pa gen kenn moun lavil la, kote n ap voye yo pou yo desann? Yo t al chache ti travay, yo ta lave, yo ta pase, epi yo ta jwenn yon bagay, yo ta voye pou nou andeyò. E pa paske nou ta dwe voye yo non, nou fè timoun yo, se nou k ta dwe jere yo pou jiskaske yo gran. Men nou pa gen, nou pa gen anyen, menm jaden pa bay anyen, timoun yo chita la, menm nan bout kouti nou pa ka voye yo, menm mesye sa nou pa ka voye l al aprann menm yon bout mekanik ki ta ranje yon bekàn. Kisa l voye aprann nan manman? Sa l manje fò kite. Menm non panse de sa. Sa w wè? Bon, bagay lavil isi a menm. Vye do a. Mwen m pa tèlman vle bagay lavil isi a non. Timoun yo konn deraye lè y lavil. Nou pa gen jan de timoun yo gentan deyò a la yo sa kle, sa kla yo la. Andeyò a, nou pa janm. Nou pa gen jan de timoun sa yo. Fò gade nou gen timoun nou yo. Timoun ki deraye, timoun ki pa t pase lekòl menm. Menm si se nan vye lekòl leta nou te voye timoun nou yo, yo fè, yo fini klas yo. M panse gwo timoun sa yo, si nou voye yo Pòtoprens, yo gon jan pou yo ye. Te mèt yo ta rive ka yon moun yo fè ti lajan, te mèt nan aswè yo ta fè ti komès, epi nou k andeyò, moun kòmanse pa ka travay, yo ki. Matant, m gon bagay pou m di w. Kisa l ye pitan? Pale non. Si w voye nou lavil, fò w wè se sou samdi, se sa wi. Tout samdi se sou li ki mache wi. Ban m di w yon bagay. Ou pi gran pase Woz. Silans Woz! Ou pi gran pase Woz vre. Men gade la, depi la Woz pa pran w pou pi gran. Men, sèl sa m ap swete nou, se pou nou ale tankou se de sè nou ye. Piga kenn moun vin ban m dlo nan je lè n ap retounen. Sa w panse, Bwa? Bon, m gade, bon kò, bon kò, bon kò. Madanm mwen, m tande sa ou di wi, men, m poko te vle dakò nèt non. Sa w panse? Bon, si w wè sa ka mache, bon, n ap kite ale kanmenm. Men se sou responsablite w wi. Ebyen, mache ou pa, mache ou pa, e sa pou n fè la? Nou pa ka kite yo la pou lafen tiye yo. Gen pafwa m al chache ti lave m pa jwenn. Gen de lè m pase kay vwazinaj yo, pèt yo ta gon bagay. Anyen pa gen andeyò. Gade tè a, tè a sèch. Kounye a m pral pale a bòfrè m lè l vini la pou m pale avè l, si l ap voye ti jennonm nan tou. Ansanm a medam yo. Bon nou gon lòt chans ankò. Nou gen 2 gason, 2 fi. Sa vle di mesye yo ka toujou voye je sou medam yo. Se pi bèl opòtinite nou te ka jwenn si nou voye mesye dam sa yo Pòtoprens. Lè desanm nan pral rive la, nou ta jwenn kòb nan achte vye rido, nou ta fè vye kafe pou nou koule nan vye kay la. Sèlman timoun pran responsablite nou, nou wè se malere, malerèz nou ye, nou pa gen anyen pou nou fè pou nou. Si n ale lavil, pran tèt an nou timoun. Mwen pa Se mwen k gason. Lè m desann lavil, se mwen k apre jere Roseloud. Egzakteman. Paske ou konnen mwen, m ap jere tout bagay. Wi, wi. Mwen manje, bon menm tèt ou pa manje. Sèl manje la bay nan fanm nan lavil la. Timoun, timoun. Mwen la pral veye. Men moun nan ka pral kòmande nou an. E pa li sèl non. E pa li sèl, e ti gason an. Lòt pa, lòt pa e bòfrè. Kite i la, kite i la pa voye. Mwen m ap jere sè an. Nou sou responsablite. M ap jere sè an. Se jere oubyen lavil la. M ap jere sè an men kouzin an an li e frè ka jere. Men sè an an li m p ap kite paske ti gason nan moman an la. Mete la ou sanble ak epi pa lopital manman m te jwenn ou. Fanm wi, ou pa vin manyen. Pete tèt ou tou. Ey timoun, ey timoun. Ey timoun! Ey, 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 ey! Rete, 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 rete. Se pa non vye mang. Rete, rete. Nou pa ka dezòd konsa vin goumen w granmoun. Hein, vin goumen w granmoun. Epi si se konsa n ap kontinye, m ap voye Widline ak frè l la, nou n ap rete la. Mwen m p ap rete. M p ap rete non. Non granmoun. Sèlman wè, se pran responsablite w. Mwen m p ap rete. Nan lavil la, se pou ou mete prensip an wo timoun yo. Widline, gad si w wè papa w te vini pou mwen. Di bòfrè konsa m voye komisyon ba li. Ou pa bay Widline nan mango? M al ak Widline wi, ou pa ban m pa. Ale non, ou mèt ale. Nou mèt ale, nou mèt ale. Nou mèt ale, nou mèt ale. Ou ti nèg sa w bat kò twòp, ou bat kò twòp ou menm nan. Se ou ki pi gran. Bravo! Tonton m genlè pa la. M pa wè l la non. Kote, genlè pa la, genlè pa la. Papo! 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 Genlè pa la. Tonton! Papo! Mwen? Oh, gade depi tan mwen yo. Tap dòmi tonton dat l ap rele w la. Ka fè yon ti kabich la pitan mwen, o. Kisa manman w di? Li menm li te voye kote w wi, pale di pa konsa tou manman m te di. E tantann mwen ki t ap pale de yon bagay li te vle fè pou nou, pou nou rantre lavil, paske andeyò a pa gen anyen la papa. Ou wè menm lekòl ou pa ka peye pou mwen, grangou ap bat mwen, li se kay matant mwen pafwa m ay dèyè ti manje pou nou manje. Ok, pitan mwen konnen vrèman e andeyò a pa bèl vre, menm jaden, ou pa ka fè anyen nan jaden pitan mwen. Bon, e ou menm, ou vle ale? Wi papa. Ok pitan mwen, antouka, pa gen pwoblèm, men fè anpil pridans. Sè ke m konnen e tata nou ap voye lòt de vitèl yo ale. Wi, n ap prale. Paske konnen manman w mouri lontan, fòk anpil, fè anpil pridans pou malè pa rive w. Tande pitan mwen. Wi papa. Tonton ban m di w yon bagay. Anwo kabann sa w kouche? Bon, pitan mwen kabann nan wo se vre, men konnen Ou pa woule? Madanm mwen mouri, lè m ap woule pafwa m tonbe, m retounen monte ankò m tonbe, m meziye mwen. Pase gwo gwosè bagay sa, menm manje ou pa menm byen manje menm. Papa kote lave zòn m anvi wè frè m. Lave zòn, lave zòn genlè nan jaden an wi. Rele l pou mwen papa. Lave zòn! Lave zòn wi! Li mache nan dèyè m. Lave zòn! Tout jounen an l ap jwe nou a. Tonic. Lave zòn wi! Mwen m pa ka wè ni ti gason ki lakay la m tande fwa m. Lave zòn dezòd wi. Oh oh. Lave zòn! Epi yo pa bat yo sèl moun. E rele lave zòn mwen, al chache nan jaden an. Anba l ye papa? Wi ale. M pa bezwen ale? Non, m pa bezwen ale pitan. Lave zòn. Lave zòn wi. Lave zòn. Sa gen la? Gade ti gason an. Mezanmi. Pa banm bwè chache epi se dòmi w ap dòmi w gou. Depi maten m pa manje. Depi maten m pa manje. Antouka m te sonje. Mezanmi, nou la n ap swiv. Gade. Ann ale non papa m pou voye. Bon ok, pa gen pwoblèm. Papa m voye rele w la, yon ti bouzen. Kòman? L ap ale Pòtoprens. Mezanmi, mezanmi, woy! M pap ki, m ap kite, m pap kite, m kite Ayiti nèt. M ap Pòtoprens, m ap kite Ayiti. Woy, Jezi! M ap bon, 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 m ap bon. Papa, mezanmi, pitit, papa, papa, mezanmi! Woy, woy, papa, papa. Sa w gen pitan w? M pa kite Ayiti, m ap pral lòt bò nan peyi etranje, m al Pòtoprens. Mezanmi! Woyoyo! Jezi! Mwen prete, mwen prete, wi! Mwen prete, mwen prete, m pa prete, m pa prete, m pa prete, m pa prete. Aprè 2 jou, mesye dam yo deside rantre nan lakou Pòtoprens pou y al chèche lavi miyò. Genyen tris, konsa genyen ki kontan tou. W ap toujou jwenn sa. Antouka, se yon trè bèl istwa, ann swiv ansanm.